nan chenèt li a sou kote li menm. Oh oh. Mwen menm chenèt mwen la, ou menm chenèt ou a la. Sou kote, men nou sanble vre wi. Men madamzèl, se pa chenèt ou genyen non. E pa chenèt m genyen non. Sa w genyen ti zanmi? Nan kachèt. Wè, wè. Dakò avè w. Ti zanmi. Ti zanmi, pa vin kòmanse tranble la, non. Wè, Madanm Lin, epi ankò, wè, m ap manje chicken nugget epi ankò, m ap pale avèk zanmi m. Record li pou m pa kite bagay sa pou m pa gen nan achiv. W ap manje chicken nuggets, w ap pale a zanmi, pa vre? Wi. Kounya sa w ap di konsa ti zanmi, lè w nan lekòl la? Mwen menm, m pale. Pale wi. Oh. Jo, apa m pa wè pi, men Dani wi, men David, David ap vin di yon ti mo. David ap manje pizza, w ap vin di yon ti mo? Vin di non, vin di. Dani al chanje. Vin non bebe. Ti zanmi kamera pa bon? N ap fè sa, n ap jere sa wi. Ok. Men David. Hola. Bonsoir. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estoy? How are you? Oh, ti gason m nan di m non manman se ¿Cómo estás? E konsa? M pa konn kòman yo di l. David, men yon ti zanmi eklere m pote ba w lan. Yon ti pitit m renmen anpil. Li sanble avè m tèt koupe. Li sanble avè w tou wi, nou gen gwo figi. Di bonswa ansanm avèk ti zanmi. Li di m mwen menm gen figi kare, li gen figi won. Èske w wè e vre? Di m gwo figi wi. Li sanble a pitit mwen. Èske l pa pi sanble a pitit mwen pase manman l? Wi. Madam Lynn, m prezante w mesye an, kouzen an. Kouzen w? Alo, alo, le cousin de Manmi Dani. De manman Dani. Kòman w ye? Kouzen sa k ap jere nou. Wi, oh, bon travay. Mwen felisite nou, bon travay. Se la famille, mwen rele nou la famille santi bon. La famille ke mwen sèlman sou rezo yo. Men mwen menm, kòmsi m son moun ki tèlman renmen moun, m panse sou rezo a n ka fè bèl bagay. Kote nou kapab toujou moun toujou. Se bèl bagay. M rankontre ti zanmi sou rezo a epi e pitit fi m. Pitit fi cheri m. Kounye a m rankontre Dani. Kounye a m bezwen lòt ankò. Depi se timoun santi bon yo nèt, m ap mache ranmase tout. Non, m la, m la, m ap. Li la, men li pa tèlman renmen kamera. E sa k fè l ap kache dèyè kamera. E konsa kouzen m nan ye tou wi. Tout kouzen yo. Toujou pè kamera. M pa ka konprann fenomèn sa. Manman ti zanmi, ou sonje kouzen m nan? E konsa l ye tou wi. Ou wè l pa janm parèt sou kamera a? Se sa. Apa w ap ri? Mwen, genlè e sèl mwen e pa kouzen mwen, genlè e papa m nan. Sa pè kamera anpil. Oh, Dani, Dani, ti zanmi, m ap prezante w Dani. Bon, ben, Dani chita toujou la ti zanmi. Se anglè k ap pale, frè m. How are you, Dani? Ti zanmi ap li anglè atè? Oh, li pale anglè, wi. Li gentan pale anglè, wi. Vini pou l ka pi byen wè w, pou twò lwen. Ryan, just go to your bed. Listen. Vini la. Go to bed. Vini, vini. Wè ti zanmi e jouda, l gentan tande w di Ryan al dòmi. Kisa m di ti zanmi? Li gentan di m sa, li gentan reponn ou. Ti zanmi, kisa m di? Go to your bed. Wi, go to your bed. M pa sonje non. E m fon, se mwen k fon on dezòd la, paske lè sa pa lè nou konnen timoun dwe nan kabann, men jodi a se fèt Dani, ou konprann? So kounye a nou fon ti boule sou lè a. Ti zanmi n ap felisite. Kote moun, kot fanatik ti zanmi yo la? Al abòne avè l. Ti zanmi se rèn, se la rèn, se pitit fi m ki sanble avè m tèt koupe. Alò, jodi a la, l vin bay Dani love pou fèt Dani. Sa w ap di Dani, ti zanmi? Anglè k ap pale. Happy birthday. Thank you. Welcome. Ti bò se fini. Pale avè l. Kesyon ti zanmi. Ti zanmi, mwen poze Dani kesyon, wi. Ale non. Ann ale, sa w swete pou Dani? Mwen swete pou l grandi, pou l vin grande dame demen si Dye vle. E m swete pou kontinye grandi. Wi. Se mwen wi, mwen menm mwen rasi twòp. Se sak fè lap dil poul grandi konsa paske lap gade madam Lynn, li wè wotè pa rive bò kote m. Pa sèl ou menm madam Lynn, mwen menm osi. Ou pa swete l pou l fè anpil lajan aswè a ti zanmi pou l al nan McDonald? Wi. Kisa w ta renmen l al achte nan McDonald? M swete yo voye kado pou li. Oh, li pran nan piman.